Mezanmi se di m ap di nou wi nou poko wè. Bagay yo grav wi pou moun Lyankou. Nan moman n ap pale a la sitiyasyon konplike pou moun Lyankou, nèg Savyen yo anvayi Lyankou, se tèt chaje manman pitit mare vant. Nan yon ti tan n pral ba w plis detay sou sa k ap pase nan Lyankou ak nèg Luckson yo k ap dirije baz Savyen an. Gen yon sitiyasyon tèt chaje k ap evolye nan Leyogàn, nan zòn Sarbouz, nan zòn Darbòn, nan zòn Santo. M pral ba w plis detay nan moman an la se gwo panik, moun ap kouri kite kay yo poutèt bandi. Oh, m gon istwa pou nou wi, moun ki renmen mache al ka ougan yo. Ebyen, ougan yo nan moman an la, yo lage nan kouche ti jenn fi, w pral sezi tande sa k rive yon jèn demwazèl, yon ougan fè l konnen li fè yon move rèv pou li, si l pa vini pou l fè remèd pou li, an verite l ap mouri. Epi sa w tande a la, lè l rive, Se sa ougan an bliye l pa fè. Tout enfòmasyon sa yo ak anpil lòt nan videyo sa. San pèdi tan, an nou rantre nan manman pen bay enfòmasyon yo puiske enfòmasyon yo, yo la fòk nou pataje yo avèk ou pou w rete okouran de tout detay k ap pase nan lakou peyi Dayiti. Manchèt yo nan men yo, kòd yo nan men yo, gazolin yo nan men yo, alimèt yo nan men yo. Moun Lyankou deside yo menm yo pap mouri kouche, yo pap mouri tèt bese, yo deside pou yo al atake nèg Savyen, yo deside pou yo al met fen nan karyè gang sa a Luckson ap dirije a ki pa sispann mete dlo nan je moun Lyankou. Depi apre 25 janvye, Depi apre gang Savyen an te fin asasinen 7 polisye, ebyen komisarya Lyankou lan li te tou fèmen. Polisye yo te tou dezète, tout polisye ranmase pakèt yo, ranmase bakanklan yo, yo ale yo kite komisarya a. Jouk nan moman n ap pale a la, CSPN pa janm fè yon merd. Jouk nan moman n ap pale a la, wo eta majò lapolis pa janm di eyap. Komisarya rete fèmen, gang Savyen an, Luckson ap dirije a vale teren, moun Lyankou vin twouve yo nan yon sitiyasyon de pye yo nan yon grenn soulye, yo pa konn si pou yo monte, yo pa konn si pou yo desann, yo pa konn si pou yo kouri, yo pa konn si pou yo kanpe. Ebyen moun Lyankou, kòm yo wè yo livre pou kont yo, yo lage de bra balanse, ebyen yo di yo menm, yo p ap mouri san yo pa eseye, ebyen yo deside al afwonte gang Savyen. Sa w tande a la, lòbèy pete. Jouk nan moman n ap pale a la, gon bilan pasyèl ki fè eta de yon moun ki mouri ak 4 moun blese nan mitan popilasyon an. Donk, Nou vin wè se leta tèlman abandone popilasyon an, leta tèlman demisyone, kounye a se senp sitwayen an, se sivil lan, se li menm k ap eseye soti tèt li, se li menm k ap eseye al afwonte bandi, se li menm k ap eseye al brave danje pou l retabli lapè ak sekirite nan zòn li, nan komin li, nan katye kote l rete. Men gon lòt bagay, Gen lòt enfòmasyon ki fè kwè ke nèg Ti Mepri yo, nèg za yo, yo te akonpanye popilasyon an pou yo te al repouse nèg Savyen, pou yo te al afwonte nèg Savyen yo, pou yo te al afwonte Luckson. Ebyen, jouk nan moman n ap pale a la, li pa konfime puiske moun Lyankou, abitan Lyankou yo fè konnen yo menm pèsonèlman, Se yo menm ki te pran inisyativ lan, pa t genyen nèg ak zam ki te ba yo sipò, pa genyen nèg ak zam ki te kanpe avè yo nan batay kont chèf gang Luckson k ap dirije Savyen. E gon lòt videyo la m genyen men m pa ka mete videyo a, m pa ka poste videyo a, si w bezwen wè videyo a ekri nan nimewo emisyon an m ap voye l pou ou. M ap gade nèg Savyen yo monchè, yo tèlman alèz, Luckson tèlman gen gason nan gang li an monchè oo, epi tout nèg yo gen zam manch long nan men yo wi. Tout nèg, si gen 60 nèg, gen 60 manch long nan men yo. Si gen 20 nèg, gen 20 manch long nan men yo. Epi yon pakèt ti vagabon a sapat nan pye yo, vye bout pantalon sou yo, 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 a monchè oo, nèg yo fè peyi an mal. Politisyen fè peyi an mal. Woo! Nou pran yon zòn ki si pezib. On zòn ki si trankil. Kounye a, n al mete on gwoup gang, n al mete on gwoup ti jèn ki pa janm gen mantalite fè byen. Epi kounye a, sa w tande a la a, moun Lyankou pa ka viv. Moun Latibonit pa ka viv. Moun Senmak pa ka viv tèlman y ap teworize yo. Gon kokorat san ras nan Gonayiv. Monchè, ou wè politisyen? Ou wè nèg k ap fè politik ann Ayiti? An verite, si n pa kale je nou pou n mete on fen nan karyè politisyen ann Ayiti, se nou k ap wè l. Se nou k ap wè l. Gon sitiyasyon ki ap evolye la nan Leyogàn, kote, jan m te di nou nan kòmansman videyo a, gen yon gwoup nèg ki avèk manchèt yo nan men yo, avèk zam yo nan men yo, k ap rantre lakay moun chak swa rantre lakay moun, al kouche fanm, al kouche tifi, fè kadejak sou moun yo, e moun yo pa ka ni al pote plent pou yo nan komisarya, ni al pote plent pou yo nan tribinal, moun yo pa ka ni rele anmwey pote yo sekou, y ap fè yo menas, y ap touye yo, y ap, ah, monchè bagay yo grav. E sitiyasyon sa a l ap pase nan Sàbouz nan Leyogàn, l ap pase nan Darbonne nan Leyogàn, l ap pase nan Santo. Donk, se responsabilite lapolis, menm lè w tande nèg yo, o, yo dezète, nèg yo an rebelyon, gen grèv k ap fèt, men, misyon nou genyen nan tèt lapolis la, andedan enstitisyon lapolis la, ki se pwoteje ak sèvi popilasyon an, nou pa ka twoke l avèk kwakseswa, non. Dotan w andedan enstitisyon an, si w tou lage pye w nan pwogram Biden nan, oke! Men si w la w sou sòl la, Si w sou sòl la, ou se yon polisye, ou pa chwazi al nan gang, ou pa chwazi pot zam ilegal, ou dwe popilasyon an sekirite, ou dwe popilasyon an sèvis. Donk jounen jodi an la, SOS lan lanse pou moun Leyogàn, ke tout vagabon sa yo k ap fè kadejak, k ap fè vyòl kolektif sou fanm ak tifi nan Leyogàn, ke otorite konsène yo, lapolis, lajistis, ke yo fè tout sa yo konnen pou yo mare vagabon sa yo, pou yo mete yo yon kote pou machin pa frape yo, paske vyòl kolektif lan, vyòl kolektif, kote ou tande y ap kouche fanm ak tifi an, sa se yon bagay ki grav, ki kreye estrès, ki kreye depresyon, ki menm rive nan swisid. Si otorite yo pa fè ce que de droit, si otorite yo pa entèveni, pa aji prese prese la, nan jou k ap gen pou vini, nan mwa k ap gen pou vini la, monchè, bagay yo ap pi grav. E sitiyasyon sa, sitiyasyon panik sa, sitiyasyon tansyon sa, li kreye laperèz lakay anpil moun. Moun Leyogàn, anpil nan yo nan zòn ki afekte pa vagabon sa yo k ap vin fè kadejak, k ap fè vyòl sou pitit yo, sou madanm yo, moun yo oblije kouri kite kay yo, moun yo oblije nan kache. Donk fòk gen entèvansyon rapid ki fèt pou rive ramne lapè ak sekirite nan Leyogàn pou moun yo ka viv trankil. An nou kite kantik pran priyè. Mwen di nou, pa plede mache ka ougan, menm jan m di nou, gon pakèt fo pastè, yon pakèt fo pwofèt deyò a fòk nou pridan avèk yo. Enben m pral eksplike w kisa k rive yon jèn demwazèl ki ale.